M salye pèp ayisyen an, m salye dyaspora, m salye tout moun komin Kafou nèt. E jodi a m fè ti vòys sa, m pap pale twòp bagay. M ap mande pou tout moun komin Kafou tounen lakay yo, Rivyè Fwad, Tò, Wane, Bochèt. N ap mande tout moun tounen lakay yo. N ap mande tout biznis nan komin nan ouvri pòt yo. Lapisina, alòt lòt biznis ki gen nan komin nan. N ap mande pou tout moun ki te kite komin nan. N ap mande yo tounen lakay yo. Paske fòk pitit komin nan viv byen, fòk pitit komin nan jwenn respè yo. Fòk yo sikile a lenpòt lè. Fòk tout klèb ouvè. Tout biznis nan anndan komin nan ouvri. N ap di tout moun retounen lakay nou san kè sote. Non pa m se Krisla. Tout pitit komin nan nou bezwen tout moun. Nou tout, nou tout se Ayisyen, nou dwe viv ansanm. Nou tout se Ayisyen, nou youn dwe respekte lòt. Nou tout se Ayisyen, nou youn dwe pwoteje lòt. N ap mande tout moun komin Kafou tounen lakay nou, timoun kòm granmoun. Mèsi. Wi man, Akati tap bay pwoblèm man. Krisla voye fann tèt misye. E Krisla voye fè emisyon avèk Peter, yo fann tèt misye epi yo touye nèg li yo. Sa e nèg Makati yo ki atè a konsa. Yo touye anpil nèg pou Makati. E yo tire Makati tou. Bon, nèg misye pran anpil kokorat li lage men nan la tout lari Pòtoprens, nan tout zòn ou vire men. Ou jwenn yon ba, ou jwenn yon 2, 5 nèg nan ka plase yon kote, chak kote nèg la rive l plase yon nèg. Men misye te bay yon deran men li bay Krisla, misye kidnape yon nèg pou Krisla men. Pandan l kidnape nèg la, Krisla di l ba l nèg la epi ba l kamyon an, pou l di non l p ap bay li. Krisla di, Peter, pot misye ba li. Krisla di fann tèt misye, pote tèt misye ba li, enben. E konsa jodi a. E depi nan 93 yo t ap tire misye mò. Nan ponp gazolin 93 la. Lè yo pase pou y al pran misye nan 93. Kounye a yo kite l ale. Kounye a y al pran misye nan antre Titus, pandan l ap antre nan Titus yo fann li. A tout nèg li yo. Pil nèg tonbe nan Titus. Nèg sa yo nèg, yo nèg bwochèt. Sa w wè a katrè nèg bwochèt pa monte bò, lè w pral bò madan kaka wi. Kote yo vann manje nan bwochèt la wi. E yo katè konsa.